Mesye, pa fè vag lavi sa. Ou wè m salye Vag Lavi, m di Vag Lavi anpil lanmou, anpil respè pou li. Ok? Vag Lavi kounye a l vin fè bon mizik. Ok? Lontan, m te gen pwoblèm a Vag Lavi ki te gen foli DJ, ki te gen foli chante kon bagay tankou ki bagay sa. M te di Vag Lavi bagay la pa bon pou li la a, li plis sanble yon atis vèy. M te di Vag Lavi sa rèd rèd. E misye tande m, e poutèt sa m vin renmen Vag Lavi. Aktyèlman la Vag Lavi se baz mwen, se patnè m, menm si w wè l joure m, m pap janm joure l. Se baz mwen, se patnè m paske misye tande. M di Vag, ou pa sanble atis konpa, ou pa sanble atis k ap rap, ou sanble yon atis vèy. Epi misye fache, misye joure. Jounen jodi a misye, ou wè son nèg ki ka ranplase Azò nòmal. Ou wè son nèg ki ka ranplase Kelly, jan yo rele nèg sa? Kelly ou Kelly, Samba, m pa sonje non. Alèz. E misye sot yon mizik la, se paske m se pitit pastè sa k fè m pa pase mizik la nan tout chanm lakay mwen la. Premye 2 novanm, mizik la fè la une de l'actualité. E si yon radyo nan peyi a, si yon nèg ki nan bagay kiltirèl, ou pa pase mizik Vag Lavi a, se yon ti vagabon ye. Pase Vag la soti meyè mizik rasin nan 5 dènye ane yo la. Pou m pa di depi Kelly oubyen Kessy mouri, Kessy, Kessy, depi Kessy mouri ak Azò, se premyè fwa yon mizik rasin soti san Kessy Samba. Se premyè fwa yon bèl mizik rasin soti kòmsa. Èske w konprann kiyès ki soti l? Vag la. Epi yo te pale misye li pa tande. Lè m pale avè w fò w tande. M gen konpreyansyon, m konprann mizik menm si w wè m pa pale mizik. M konprann. M konprann lè yon atis ka X, m konprann lè yon atis ka chante tèl tandans. Etan done m te gen tonton m ki te konn anime nan vèy, e Toro Pierre, se tonton m. M wè l chante menm jan a Vag Lavi, m rele misye menm jan a tonton m nan atis vèy. Men m te gentan konnen misye gen talan pou l sa l ye jounen jodi a. Enben jounen jodi a ba misye soti meyè mizik rasin ki egziste e ki genyen nan 10 dènyè oubyen 5 dènyè ane sa oubyen depi Kessy mouri depi nèg Azò a pa frap ankò epa l ba nou l la. Premye novanm lan te mizik sa te sipoze sakaje Ayiti nan tout 4 kwen peyi a. E sa l ye wi. Ou wè misye soti yon mizik ki plis sanble avè l. E misye te sipoze gentan wè sa deja. Misye te sipoze gentan wè sa deja. Depi lè lap met wob la, wob li konn mete a, fòk misye te gentan wè se stil de mizik rasin yo kal avèl. E pa mwen ki te sipoze di misye sa, e pat mwen ki te sipoze di misye, kite bagay rap la wap blablabla tout lasent jounen an, kite bagay konpa wap blablabla tout lasent jounen an, lage Kessy Samba a, lage Azò a, frape mizik finalman. Se mizik de lane misye gen nan menl wi. Misye gen mizik rasin de lane nan menl. E misye fè mizik rasin ki pi bèl depi 5 dènye ane sa yo pou m pa di depi Kessy mouri, Kessy Samba mouri. Ok? E mizik misye a ap imòtèl. Mizik misye fè la, l ap imòtèl. Paske ane pwochèn, se menm mizik misye a pral woule premye 2 novanm. A vle di lè w ap frape fò w konn sa w ka fè sa w pa ka fè. E pa joure moun ki pran pozisyon ki panse moun rayi w, o wi m rayi Vag la. Bon èske m konnen w? M pa grandi avè w, m pa leve avè w. Ou pa pran djòb pa m, ou pa tiye madanm mwen, ou pa kouche fanm mwen, ou pa kouche sè m, ou pa okipe pitit, ou pa m pa gen pitit, ou pa gen pitit sè m ou pa okipe, epi m ta pral anfas ou, m ta pral gen pwoblèm avè w. Ki rezon? M jis wè w gon talan ou pa menm konn kote pou rale pou bagay talan an. M wè w men sa w ka fè a ou kite l w al fè l detay ou gen foli al nan batay ak lòt DJ fè foli. M di w men sa w ka fè. Epi baton chokola. Men ni. Men mizik rasin nan lage la. Baw! Men ni. Timoun fwonte, timoun devègonde, baton chokola. Premye 2 novanm m pa jwe l anndan lakay mwen se paske m pa leve nan bagay ki gen rapò avèk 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 bagay ki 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 kòman yo rele bagay sa yo ankò? Se paske m pa leve e nan e nan lakou legliz m leve. Men sinon anndan lakay mwen la ni nan sousòl ni anlè se t ap timoun fwonte, timoun devègonde ki t ap pase. Vag, chapo pitit gason m, mizik la bèl, m tande l anpil sou tiktok la, ou fè pwen, e 10 dènye ane sa yo la ou manje moun. Respè. Ok. Kontinye konsa, lage mizik rasin, e m sur e sèten w ap jwe plis bon kote ke vye radòt bagay tèl bagay. Retounen a wòb la menm jan ak Kessy tou, mete orijinal nan mizik rasin nan, baton chokola. Ou mèt kwè nan sa m di w la.